Yo, ou pa wè bouch mwen netwaye. Pa santi mò, pa santi mò. M ap netwaye, monchè. Se pa bèl menm non, yon ti fanm wè yon pase. Gade yon desanm, gade yon desanm. Ki bò w ap ye pou desanm lan la menm? Pa gen kòb menm. M te panse fè yon ti bagay bò lakay la papa. Pa gen mwayen nan menm non frè. Anfen, pa gen kòb non papa. Shit. Bon, gade yon ti fanm, ti fanm sa e mwen li a papa, ban m trankil. Tanpri la Kenzo. Men kòman nou pral fè bagay la? Ou konn ane a pral fini. Ti fanm sa e mwen li a papa. Ah, tande. Ou wè m te wè, panse m genyen an pi bon toujou. Wè, bon m di w. Fanm yo kounya baz, nan fen dane sa la e dyaspora yo renmen. Wè, m plis sanble ameriken pase w tande, ou pa konn anyen menm, m ap montre w kòman pou fè bagay yo. Ou sanble ameriken anpil pase cheve w siwo. Oh yeah! Tande, tande, wè m se yon ameriken. W ap rive sou fanm nan, pale mwen bagay, w ap, ou se tradiktè m. Eh, pa gen pwoblèm. Ou tande, tande, ou bon. Tout bagay. Ou bon monchè, ou bon. M ap tann li pa. Ya, ah, m oblije poze w, poze w. Ah, I'm so myself. Yeah. Thank you. Bonjou, bonswa ti pitit. Eskize. Oh, bonjou. Fèmen tou. Non. E pa fòt mwen non, kòmsi mwen ti jan prese, kòmsi w ap pase nan zòn nan la, men kòmsi se blan ka fè yon ti pale avè w, m pa di sa ap deranje w, kòmsi si w ta fè yon ti kanpe pou pale avè l. Pa gen pwoblèm. An pasan, ou konnen kòmsi l pa twò pale kreyòl, e mwen pou prezante l, e blan an, li rele Morgan, e mwen non pa m se Kenzo, e ou menm? Non pa m se Neidji. Ok Neidji, felisitasyon, ou konnen blan an di m kòmsi li ta renmen pran ti pale avè w, men ou konnen li pa pale kreyòl la, se mwen pou tradui pou ou, m pa di sa pa yon pwoblèm. Oh non, gras a Dye m t al lekòl, m pale anglè byen, ou pa bezwen tradui pou mwen, m kapab. E Kenzo, sa w panse si m ta pale kreyòl pito? Dakò. Yo te di m pou m pa pale kreyòl. E pa tout lè.